Daprè yon statistik ki te fèt nan Tax Foundation te fèt an ane 2022, yo jwenn ke individual tax konte pou 45,3 pousan sou tout sistèm nan. Ann gade pou nou wè, n ap gade, we looking at this pie chart right here. N ap gade pie chart sa, 45,3 pousan pou individual tax konte sou tout sistèm nan. Nou gade corporate tax a 6,5 pousan, property tax a 10,6 pousan, nou gade consumption tax at 15,7 percent, social insurance taxes at 21,9 percent. Ok? So, sa nou wè wòl enpòtan income tax jwe nan sistèm nan, tèlman lou, l peze lou. The first federal income tax te entwodui, te antre sou sistèm nan an 1862 pou ede gouvènman an batay nan Civil War la. Nèg yo te bezwen lajan, so nèg yo kreye yon sistèm kote yo kapab kolekte lajan nan men sitwayen. Men, yo te repeal li an 1913. An 1913, yo te repeal li apre, but an 1913, yo te retounen avèk taks lan. Nan yon sans ki plis pèmanan, paske yo te amande konstitisyon an, yo te, you know, 16e amendment to the Constitution, yo introduce tax sou sistèm nan. So, an premye, at the first time, premye fwa, yo te sèlman takse moun ki rich, moun ki very wealthy. E nou konnen peyi sa ba anpil moun ki rich. Rich yo pa vle peye taks. Jodi an, se nou menm middle class lan ki carry burden sa. Ok, se sa k fè nou wè lè gen eleksyon, rich yo vrèman aktiv. Make sure, paske yo pa ta renmen pèdi lajan yo, yo konprann taks. Se sa nou menm k ap kreye wealth, k ap kreye nouvo konpayi sa yo, nou n ap konprann tou, e sa pral pèmèt nou kenbe plis kòb. So, yo pa t konn takse wealthy yo e anpil lajan. Men, moun ki rich pa renmen peye taks menm, menm, menm. Menm jan avèk yon moun nou konnen kounye a la. Se pa moun ki renmen peye taks. So, ok, so, gen loophole pou sa, but toutan gouvènman ap expend, you know, government spending, you know, ap akimile, yo gen plis bill, gouvènman gen plis dèt, tankou nou sot wè la, nou sot viv yon shutdown, kote gouvènman te shutdown pou, you know, at least yon mwa. Men yo pa ka come to an agreement on kisa, you know, taxes, an pakèt bagay ke gouvènman bezwen lajan pou depanse, pou yo depanse, yo pa ka come to an agreement sou yon budget. So, pati gouvènman shutdown, paske gouvènman bezwen anpil lajan pou li operate. Ok? So, toutan sistèm nan ap vin pi gwo, kisa k vin gen nouvo opòtinite ki kreye. Chak kote gon pwoblèm, gon lòt opòtinite. Se sa k fè nou menm as tax professional, gouvènman bezwen nou. Gouvènman bezwen moun ki kalifye, moun ki konnen, ki gen bon jan enfòmasyon pou kapab travay sou sistèm nan, pou yo kapab kolekte plis taks. Pi devan nou pral wè nan klas lan, kote lajan gouvènman ap pèdi e yo konn sa. So, travay ou as a tax professional, as a tax preparer, li vrèman, vrèman enpòtan pou gouvènman. Men se sa k fè, nou wè nan sistèm nan, IRS pa janm sispann fè klas, yo pa janm sispann fè seminè. Paske toutan lwa yo ap update, yo menm fòk yo delivre nouvo lwa sa yo bay piblik lan pou pèmèt nou rete in compliance pou nou kapab fè plis biznis. Se yon biznis ou gen avèk gouvènman. Gouvènman ba w access pou fè lajan. Sèl sa l mande, se vin pran enfòmasyon nan men m pou kapab al educate kliyan yo. Ok? So, there are two major idea ki become the foundation of tax system nan. Gen de major ide, gwo ide ki se fondasyon tax system nan. Nou gen sa nou rele progressive tax rate, ki vle di higher income, higher tax rate. Si ou se yon moun ki fè plis lajan, sistèm nan bezwen plis lajan nan men w, right? So, ou nan yon tax rate ki pi wo. Epi ou gen sa nou rele tou the pay as you go system. So, pay as you go system nan ki sa li ye? An 1943, Etazini, sistèm tax lan, nou kòmanse withholding taxes directly from wages. Ki sa sa vle di? An 1943, gouvènman gade li di, you know what? Ann ap mete yon sistèm, depi ou travay, depi yon moun ki gen Social Security travay sou sistèm nan, yo dwe nou. Ha, nèg yo entèlijan anpil. E chak moun, depi ou fèt, yo rekòmande tout moun Social Security, Social Security. Depi w gen Social Security la, sa vle di nou gentan kreye yon ajan nan sistèm nan. Gon lajan kreye pou chak grenn moun ki gon Social Security.